E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a se dimanch, dimanch 12 janvye 2025. E 12 janvye se yon dat ki tris wi nan istwa nou kòm pèp. E se yon vye dat wi li ye pou pèp ayisyen an. E m fè ti videyo sa pou m pale a Jeff Gwo Lwa. Maten an m fin tande dènye mizik Jeff Gwo Lwa fè la, e pou l pale a Teriel. Epi m di bon, ban m reponn Jeff Gwo Lwa. E mwen menm m pase pou avoka Teriel. Ok. Mwen menm mwen tounen avoka Teriel. Ok, m se avoka Teriel. Jeff, w ap mande Teriel sa l pa genyen. Ou wè nan lavi menn, pa mande okenn moun pou l ofri w sa l pa genyen. W ap mande Teriel Telus pou l pran konsyans. Teriel pa gen konsyans. Teriel se yon enègimèn li ye. Dènye dènye enègimèn. Ou pa mande l pou l pran konsyans, ki konsyans Teriel pral pran? Sèl konsyans Teriel ta ka pran la, se gade kòman pou l fè, pou l fè plis views, pou l gen plis moun k ap tande l, plis moun k ap gade l, pou l kontinye fè plis kòb, o detriman de pèp ayisyen an, o detriman de tout ti jèn gason ki nan katye popilè ki chwazi pa janm manyen zam. Epi Teriel pa ezite fè asasinen l. Teriel yon asasen menn. Pa gen diferans ant Teriel avèk nèg ou wè ki gen zam yo non. E menm bagay wi. Sof ke zam pa nou an lè n peze l baw, yon grenn bal sòti. Men Teriel lè l kenbe mikwo l la nan men l, epi baw tou yon grenn bal sòti. Paske a mikwo a, H-Taliban pa la. A mikwo a, Sexy pa la. Wè l tèlman odasye, li di l pa t janm di Sexy nan gang. Wè l tèlman odasye, li di w e ke pwojektè li te sou Ed Lazarre li te ye. Yon talan li gaspiye anplis. Men Dye mèsi Ed Lazarre toujou vivan. Li met grenn nan mouda l, li pa kite yo touye l. Lè w ap mande Teriel seri de bagay, e kòmsi w mande Morvan li tou wi. E kòmsi w ta di Morvan, di laverite. Lè w ap pale, sispann bay manti, di laverite. Lè w ap pale, sispann fè sansasyon, sispann voye moute. E kòmsi w ta mande Morvan pou l fè sa wi. E de moun sal, de enègimèn, de menm bagay wi. Ou wè youn te konn ap rele lòt kavalye pòlka, yo te konn ap di w Teriel e frè l e zanmi l. Epi lè enterè youn lòt menase, epi ou wè yo divize. Poukisa yo divize? Pou Normil Rameau wi. Paske Morvan nan Rameau a, li tou pwisan. Epi Teriel li menm ou konprann jan m di w lan, e m pa konnen li genlè pa t jwenn pa l, yo genlè pa sèvi l. Lè Teriel toujou ap ouvè kò l, li pa visye, li pa pran lajan nan men moun. Adje konpè. Antouka, Gwo Lwa, bèl mizik, bèl bagay, men mwen antanke avoka Teriel, e pa mande kliyan m nan sa l pa ka ofri w. Mande kliyan m nan kòman pou l detwi moun Kanaran. Jodi a 12 janvye, pa mande Teriel Telus e fè emisyon pou l mande kot kòb CIRH la pase. Pa mande Teriel Telus pou l pale pou moun nan katye popilè yo ki pa gen lekòl, ki pa gen dlo, ou konprann mwen, e ti jenn gason, ti jenn fanm, cha pran, al touye. Pa mande kliyan m nan bagay sa yo. Kliyan pa m nan Teriel Telus, mande l kòman pou l detwi ti jèn nan katye popilè yo, l ap fè sa pou ou rapid. Yo rele m Teriel Telus e fyè. Rapid n ap ka fè sa pou ou. On peyi difisil. Mande l kòman pou l detwi moun. E sa kliyan m nan ka fè, oke, Gwo Lwa. E m swete videyo sa rive jwenn ou. Paske nèg yo rele Teriel la, kliyan pa m nan, li pa gen anyen de bon ki ka sòti nan li. Menm jan li ekri nan liv sent lan, kisa de bon ki ka sòti de Nazarèt? Enben, kisa de bon ki ka sòti de Teriel Telus? Kisa de bon ki ka sòti de John Colem Morvan? Non, yon lòt chen sal ankò. Bon, sa pa bon menm li menm. E paske je pèp sa p ap kale wi ki fè pèp la poko konprann de moun sal sa yo. Johnson Napoléon pase pran Morvan nan. Depi lè Napoléon te fin pran Morvan, si je pèp sa te vle kale, e pou pèp sa te wè e ke nèg sa yo pa bon moun wi. Kounye a aprè Napoléon, se mesye Janmsotba. Epi m wè gon ekip moun sou rezo a k ap plede site non Janmsotba nenpòt jan. Fòk nou di mesye Janmsotba. Epi gras a mesye Janmsotba e ke nou wè reyalite a, jan kliyan m nan se yon chen sal, se yon moun sal, se yon mechan, se yon asasen, se yon kriminèl. Ok Golwa. Ankò yon fwa pèp ayisyen, jodi a e 12 janvye. Bon kouraj, moun ki te pèdi yon fanmi, ou konprann mwen, yon zanmi, moun ki te pwòch avè nou, e bon kouraj. E sa m ka di nou. Epi batay pèp la ap kontinye paske fòk kondisyon lavi moun nan katye popilè yo chanje. Jeff, w ap mande Theriel sa l pa genyen. Ou wè nan lavi menn, pa mande okenn moun pou l ofri w sa l pa genyen. W ap mande Theriel Thelus pou l pran konsyans. Theriel pa gen konsyans. Theriel se yon enègimèn li ye. Dènye dènye enègimèn. Ou pa mande l pou l pran konsyans, ki konsyans Theriel pral pran? Sèl konsyans Theriel ta ka pran la, se gade kòman pou l fè, pou l fè plis views, pou l gen plis moun k ap tande l, plis moun k ap gade l, pou l kontinye fè plis kòb, o detriman de pèp ayisyen an, o detriman de tout ti jèn gason ki nan katye popilè ki chwazi pa janm manyen zam. Epi Theriel pa ezite fè asasinen l. Theriel yon asasen menn. Pa gen diferans ant Theriel avèk nèg ou wè ki gen zam yo non. E menm bagay wi. Sof ke zam pa nou an lè n peze l baw, yon grenn bal sòti. Men Theriel lè l kenbe mikwo l la nan men l, epi baw tou yon grenn bal sòti wi. Paske a mikwo a, H-Taliban pa la. A mikwo a, Sexy pa la. Wè l tèlman odasye, li di l pa t janm di Sexy nan gang. Wè l tèlman odasye, li di w e ke pwojektè li te sou Ed Lazarre li te ye. Yon talan li gaspiye anplis. Men Dye mèsi Ed Lazarre toujou vivan. Li met grenn nan mouda l, li pa kite yo touye l. Lè w ap mande Theriel seri de bagay, e kòmsi w mande Morvan li tou wi. E kòmsi w ta di Morvan, di laverite. Lè w ap pale, sispann bay manti, di laverite. Lè w ap pale, sispann fè sansasyon, sispann voye moute. E kòmsi w ta mande Morvan pou l fè sa wi. E de moun sal, de enègimèn, de menm bagay wi. Ou wè youn te konn ap rele lòt kavalye pòlka, yo te konn ap di w Theriel e frè l e zanmi l. Epi lè enterè youn lòt menase, epi w wè yo divize. Poukisa yo divize? Pou Normil Rameau wi. Paske Morvan nan Rameau a, li tou pwisan. Epi Theriel li menm ou konprann jan m di w lan, e m pa konnen li genlè pa t jwenn pa l, yo genlè pa sèvi l. Lè Theriel toujou ap ouvè kò l, li pa visye, li pa pran lajan nan men moun. Adje konpè. Antouka, gwo lwa, bèl mizik, bèl bagay, men mwen antanke avoka Theriel, e pa mande kliyan m nan sa l pa ka ofri w. Mande kliyan m nan kòman pou l detwi moun Kanaran. Jodi a 12 janvye, pa mande Theriel Thelus e fè emisyon pou l mande kot kòb CIRH la pase. Pa mande Theriel Thelus pou l pale pou moun nan katye popilè yo ki pa gen lekòl, ki pa gen dlo, ou konprann mwen, e ti jenn gason, ti jenn fanm, cha pran, al touye. Pa mande kliyan m nan bagay sa yo. Kliyan pa m nan Theriel Thelus, mande l kòman pou l detwi ti jèn nan katye popilè yo, l ap fè sa pou ou rapid. Yo rele m Theriel Thelus, se fyè. Rapid n ap ka fè sa pou ou. On peyi difisil. Mande l kòman pou l detwi moun. E sa kliyan m nan ka fè, oke, gwo lwa. E m swete videyo sa rive jwenn ou. Paske nèg yo rele Theriel la, kliyan pa m nan, li pa gen anyen de bon ki ka sòti nan li. Menm jan li ekri nan liv sent lan, kisa de bon ki ka sòti de Nazarèt? Enben, kisa de bon ki ka sòti de Theriel Thelus? Kisa de bon ki ka sòti de John Colem Morvan? Bon, yon lòt chen sal ankò. Bon, sa pa bon menm li menm. E paske je pèp sa p ap kale wi ki fè pèp la poko konprann de moun sal sa yo. Johnson Napoléon pase pran Morvan nan. Depi lè Napoléon te fin pran Morvan, si je pèp sa te vle kale, e pou pèp sa te wè e ke nèg sa yo pa bon moun wi. Kounye a aprè Napoléon, se mesye Janmsotba. Epi m wè gon ekip moun sou rezo a k ap plede site non Janmsotba nenpòt jan. Fòk nou di mesye Janmsotba. Epi gras a mesye Janmsotba e ke nou wè reyalite a, jan kliyan m nan se yon chen sal, se yon moun sal, se yon mechan, se yon asasen, se yon kriminèl. Ok Golwa. Ankò yon fwa pèp ayisyen, jodi a e 12 janvye. Bon kouraj, moun ki te pèdi yon fanmi, Ou konprann mwen, on zanmi, moun ki te pwòch avè nou. E bon kouraj. E sa m ka di nou. Epi batay pèp la ap kontinye paske fòk kondisyon lavi moun nan katye popilè yo chanje. M ale, Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. M ale.